Sa nan zòn pa w, tann. Misye pa t ka di. Sa yo fè yo kouri vè pousyè la. Chèf mwen chèf. Se sa yo konn gwo baton, yo fè anba baton sa. Mwen chèf, lè m di w sa, moun pa pase la, pase machin mwen pakin nan, fò m veye l, ou konprann? Moun pa pase nan zòn sa. On nèg ki devan k ap bay moun presyon ak yon baton. Li rale baton an sou mwen. Bon, zòn nan te byen frèt pou nèg ap bay moun presyon. Kòman, poukisa? Li kanpe devan machin li, li di konsa l ap bay machin nan sekirite pou yo pa vin ladan l. Petèt li pa dòt, ou bèl l t ap bwè. M pral achte bay videyo. Bay moun presyon ak baton. Si m te ap kriye, tap, tap. Non, non, gadon sezisman. Pase w ap pale ou fou. Se lè moun pou yo pale. Isi a yo pa di yo mèt jere isi a. M pa konprann non, men talè. Nan do di konsa sou teren nèg ki te fè piti a. Misye pral kraze peyi a. Pou tap. M pa ka fin di rès pawòl la. Mwen di m tap travay men. Hein? Sa w ye, sa w ye isi a? Ou wè bekàn m ap moute? Bekàn w ap moute? M konn tande pale de ou monchè, m pa t janm ka kwè si w te ka fè mèvèy sa. Bon mwen menm yo konn ap di m sa, mwen menm m pa t janm kwè, m pa t janm kwè. Rezon se paske m pa ta kwè yon ti Ayisyen te ka fè bagay sa. Bon, dabò nou pral pase pa demonstrasyon. Ok. Sou pyebwa sa lòt bò mòn nan. Oh, ou pa t tande pale de mwen vre? Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Bon, jodi a la, m vin prezante nou yon videyo kote gen yon ti jèn nan mòn Sitwon ki gen yon pakèt potansyalite nan sa l ap fè a, li se yon espesyalis nan sa l ap fè a. Bon, deja mwen menm avan m kòmanse, mwen menm m se Zò Pwodiksyon. Si w pa vle rele m Zò Pwodiksyon, ou ka rele m Zò Fòkè paske nou tout se menm moun nan. Yon ti jèn, li se, li rele Nicky. Misye se yon fò nan sa l ap fè a. Sot la vole la fap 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 fap. Bon m pa bezwen di nou, nou pral wè. Ti jèn, parèt. Byen menm ti jèn. M konn tande pale de ou monchè, m pa t janm ka kwè si w te ka fè mèvèy sa. Bon mwen menm yo konn ap di m sa, mwen menm m pa t janm kwè, m pa t janm kwè. Rezon se paske m pa ta kwè yon ti Ayisyen te ka fè bagay sa. Bon, dabò, kijan w ye menm? Ah, kote nou la n poze nou. Ebyen, prezante w a moun yo menm. Bon, non pa m se Nicky, mwen nan staff Zò Pwodiksyon an. Bon, m gon pakèt talan m ta renmen devwale avè nou menm. Bon, antoulèka, nou pral pase pa demonstrasyon. Ok. Sou pyebwa sa lòt bò mòn nan. Oh, ou pa t tande pale de mwen vre? Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Fè l, mesye. Zanmi et sekon. Nou panse m ta pral mouri la? Yon gwo bonjou, yon gwo bonswa tout fanatik mwen yo. Kijan nou ye? M espere nou anfòm. Yon sèl fason nou kapab ede m ak travay m ap fè a, se al abòne ak kont mwen yo. Paske mwen menm m ap fè nou souri lontan, nou ka fè m fè yon ti souri tou. Nou ka fè m fè yon ti souri tou. Se al abòne ak paj mwen yo. E sou YouTube mwen gen Zò Production, sou Facebook mwen gen Plezi Kreyòl TV, epi sou Instagram mwen gen Plezi Kreyòl TV, e sou TikTok mwen gen Plezi Kreyòl TV. E al abòne ak paj mwen yo. Pataje, kòmante, like pou n ka fè m souri epi n ap mache.